Telespektatè Jounal 9 yo, nou konnen kòm dabitid, zanmi nou Reynald Petit Frère toujou pote bon jan enfòmasyon pou nou, ebyen nou salye nou. Nou pral pale nou de Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Jodi an ki pale, ki fè gwo deklarasyon e pami tout deklarasyon sa yo, n ap jisteman enonse 2 pami deklarasyon sa yo ke l fè. Alò jodi an la, Jimmy Cherizier, Barbecue di si responsab yo nan lajistis ta ba li 19 polisye melanje ansanm avèk li, afè pou zòn Matisan genyen pwoblèm ensekirite, moun pa ka travèse, se va l ap fini avèk bagay sa. Lòt deklarasyon Jimmy Cherizier fè ankò, li fè konnen ke Isca Belekou se pi bon zanmi li. Li di yn fwa ke Isca pa antre nan de bagay louch, pa egzanp, nan vòlè afè moun, pa fè kidnaping, li prè pou l pote sipò l ba l Isca pandan Jimmy Cherizier li denonse sa nou konnen k ap pase nan Site Solèy aktyèlman la. Ebyen fò m di nou sa zanmi telespektatè Jounal 9 yo, nou la pou n pote bon jan enfòmasyon ban nou, swa nan peyi an osinon nan peyi etranje. Pa bliye like nou, abòne avèk chanèl lan, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Jounal 9 ap pote bon jan enfòmasyon. Ann swiv videyo an. E m ap salye laprès pale, ekri, televize, medya an liy yo. E m ap pwofite de mikwo nou, de kamera nou pou m salye dyaspora yo. Chak fwa m gen opòtinite, m toujou salye tout dyaspora yo ki san nou menm, m pa t ap ka kenbe. Paske m gen 2 zan depi ke m ap sibi yon seri de atak konsa, fè manti sou mwen, met non m nan tout sa k pase pou detwi m politikman. Men si m pa t gen fanmi, zanmi nan dyaspora yo, m pa t ap ka kenbe. E m ap pwofite di kominote ayisyèn nan ki touche pa kowonaviris lan e an Ewòp lan, bon kouraj, kenbe fèm, e Ayisyen nou ye n abitye goumen, pa lage, kanmenm n ap jwenn yon solisyon avèk epidemi sa. E Site Solèy, sa k ap pase Site Solèy la se yon bagay ki pirman politik, menm jan avèk plizyè lòt dosye ki konn ap pase nan peyi a. Sa k ap pase Site Solèy la, se kanpay elektoral la ki kòmanse. Kanpay elektoral la demare la, san menm ke nou pa rann nou kont. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou lè yo pral di eleksyon e ke pou li menm pou l asire l ke l ap gen eleksyon sa a byen fasil. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou si pa gen eleksyon, se yon tranzisyon k ap genyen e ke pou yo menm pou yo ka di bon m gen Site Solèy nan men m, nou konn sa ke Site Solèy vo. Kòmsi lè n bezwen mobilize moun, lè n bezwen met moun nan lari, si n bezwen fè dezòd, lè yo di Site Solèy pral nan lari, tout moun konn sa l reprezante. Kounye a, si nèg la rive gen Site Solèy nan men l, li ka fè presyon sou gouvènman an pou yo ba l ministè, pou yo ba l direksyon jeneral. Epi, nèg la ap goumen pou teritwa. M pa gen anyen pou mwen nan sa k pase nan Site Solèy lan. Efektivman, pou listwa e pou laverite, antanke moun ki pot zam, antanke polisye, wi, Andris Isca e zanmi m. E chak fwa m gen okazyon pou m di l, mwen di m p ap janm pa zanmi Isca, toutotan Isca ret nan liy li ye la, on nèg ki pa vle wè kidnapè, on nèg ki pa vle wè gang, on nèg ki pa vle wè nèg k ap fè kadejak sou moun, on nèg ki gen pwojè pou on lòt Belekou, on lòt Site Solèy, on nèg ki toujou ap mande m kilè n ap met tèt nou ansanm e ke pou nou goumen kont politisyen tradisyonèl sa yo, anfen pou yo pa pran nou pou bandi, epi pou nou kòmsi chanje peyi a vrèman. Chanjman n ap pale a, chanjman reyèl lan. Isca toujou ap pale l avè m. M pa ka pa zanmi Isca. Men, kòm moun k ap goumen pou pran teritwa, k ap prepare eleksyon l pou l genyen an, li menm li pa vle wè Isca. Isca se yon eleman jenan li ye pou li. Li pa vle wè Matyas. Matyas, se li menm k ap dirije Boston an. Nèg sa yo se eleman jenan pou yo. Poukisa se de Isca yo pale? Poukisa se de Matyas yo pale? Yo pa janm site non Ti Gabriyèl. Kòmsi Ti Gabriyèl la li menm se yon 5 pa gen zam nan men l, oubyen moun k ap pwoteje l la pwisan, yo pa janm ka site non Ti Gabriyèl la. Ti Gabriyèl la yon towo gwonde, yon papa Bondye oubyen m pa konnen sa l ye, ki fè non l pa janm site. De se fè kounye a kòm nèg yo ap fè batay pou yo pran teritwa, e gon goumen ki eklate anndan site a la pou mete Matyas deyò, pou mete Iska deyò, kounye a pou Site Solèy tonbe nan men sèlman Ti Gabriyèl. Yon fwa ke Ti Gabriyèl ap dirije, bòs Ti Gabriyèl, patwon Ti Gabriyèl, kounye a ap ka fè presyon sou gouvènman an, jan m di an, e pou ba yo pòs ministeryèl, pou ba yo meri, e li tou asire l ke l ap regen eleksyon ankò. Men, se devwa gouvènman an, se devwa prezidan peyi a ke nou te vote. Menm lè, menm mwen pa t vote l. Men gen yon pakèt moun ki te vote l. E menm si m pa t vote l, li se prezidan m. Se dwa l e ke pou l chache konn sa k ap pase a. Se dwa l pou l pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se dwa lapolis pou lapolis pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se menm bagay ki rive Lasalin nan wi. Nou pa pran responsablite nou. Aprè, nèg itilize sa k pase a pou fè rapò degrenngòch epi pou foure non moun ladan l, pou detwi moun a dè fen politik. Pou listwa e pou laverite, m pa gen anyen pou mwen nan goumen k ap pase Site Solèy la. Pou listwa e pou laverite, Andris Iska e zanmi m. Pou listwa e pou laverite, pa gen yon jan m kapab jwenn pou m ede Iska. Wè, mwen di l ankò, pa gen yon jan mwen jwenn ede Iska. M ba w garanti sa frè m, m ap ede Iska nan tout fason ke m kapab. Au péril de ma vie, tout moun konn lè m byen a moun byen avèk a kè m a nanm mwen. Si se sa k ba w pwoblèm, ou konn Iska zanmi m, ou konnen m ap ede l ki fè w ap fè moun al nan radyo, ki fè w ap fè moun ekri sou rezo sosyo. Gade yon bagay nou fè. Goumen eklate Site Solèy, nèg yo pran 3 jenn gason oubyen 6 jenn gason yo rache yo. Lè y ap rache jenn gason yo di e nèg Babekyou k ap rache yo wi. Nou menm antanke jounalis, gade pou n wè si bò isi a la, de bò isi a a jis kote Site Solèy a. Gade nou wè bò isi a gen gè. Si e pat pou kowona viris lan nou wè ke m gen bokit sa yo la, m ap fè moun yo respekte konsiy yo, n ap fè efò pou n wè si moun yo ka respekte konsiy yo e plis ke posib. Ou t ap wè tout timoun nan lari, ou t ap wè tout moun ap vake a okipasyon yo, senp tankou bonjou. E pou n pase a lòt kesyon, m pa gen anyen pou mwen nan sa k ap pase Site Solèy la, e Iska e zanmi m, e l ap rete zanmi m. Le jou Iska patisipe nan yon kidnaping, le jou Iska vòlè, lè sa mwen menm a Iska ap sispann zanmi paske mwen menm m sèmante sou vi m pou m pa janm byen a vòlè, pou m pa janm byen a kidnapè. Wi, antanke ou pale de bòs e ti ou pale de bòs Frank, men èske ou ka di nou ki bòs li ye? Ou konn sa k rive peyi an, moun site non moun nenpòt jan. Mwen menm m pa plase pou m site non okenn moun. Men, al mennen ankèt ou menm antanke jounalis, w ap wè si pa gen yon men politik ki dèyè sa k ap fèt Site Solèy la. Al mennen ankèt ou w ap wè si misyon an se pa dechouke Iska, si misyon an se pa dechouke Matyas, si misyon, paske m di w e goumen teritwa. N ap dechouke Iska, n ap dechouke Matyas, aprè e ou wè gon lapè Lasalin la, aprè n ap pase pran Lasalin. Goumen, gè Lasalin an gen pou l reeklate ankò. Yn fwa depi yo met Iska deyò, yo met Matyas deyò. Eskize. Yo pral pran Lasalin. Depi nou met Lasalin deyò kounye an, enben, n ap fè nèg Tokyo atake Dèlma 2. Depi nèg Tokyo atake Dèlma 2, n ap pran Dèlma 2, n ap atake Babekyou. Lè n met Babekyou deyò kounye a, tout teritwa sa yo nan men nou, nou ka fè presyon sou gouvènman, e lè pral gen eleksyon, e nou pwisan, tout sa n bezwen n ap jwenn li. Se yon goumen pou teritwa l ye. Ou konprann jan m di w lan? Sa vle di, ou menm al mennen ankèt, w ap wè èske pa gen moun ki, èske pa gen moun ki bezwen gen eleksyon ki dèyè tout sa k ap fèt la la. Pou listwa e pou laverite, Babekyou non kòmanse site nan laprès apati de masak Lasalin. Kisa dosye sa ye, nan ki nivo l ye o nivo de lajistis? Pou rektifikasyon, non m kòmanse site nan laprès aprè 6, 7 jiyè 2018. Avan se te Gran Ravin, Gran Ravin se te yon operasyon lapolis e ki te gen, jan m te di a, ki te gen dè domaj kolatero ladan l. Pa t gen masak Gran Ravin, pa t gen masak nan lekòl la jan yo t ap di a. Lapolis dan lemond antye, depi l al nan operasyon, toujou fè dè domaj kolatero. E anndan lekòl Maranatha a te gen dè domaj kolatero, te gen dè pèt an vi zimèn, se te, te gen polisye ki te mouri sèt, te gen lòt moun tou sivil, fanm ki te mouri, men jan m di an, se te yon gètapan nou t ap goumen e ke echanj bal fèt, epi e domaj kolatero a pwodui. Non m kòmanse site nan laprès, se a e se apati de 6, 7 jiyè. Men avan sa, menm Site Solèy sa yo di y ap gou, Iska ap goumen pou mete m chèf la, yo te di m te pran 2 ti jèn gason, m tiye yo, m boule yo. Aprè kounye a, aprè 6, 7 jiyè, pozisyon m, Mwen kanpe katye sa m chita la m leve timoun ladan l. Gang te fè lalwa ladan l. Bon e sa e gang ki te kòmande l. Ou konprann? E yo k deside tout sa k ap fèt. Jodi a nou mennen yon goumen kont nèg sa yo, nou chwazi met yon lapè nan zòn nan. Lè 6 7 jiyè rive, nèg yo te bezwen ba Dèlma pou yo te dechouke. Nou kanpe. Lè m di nou kanpe a, mwen menm, polisye zòn nan, sitwayen zòn nan, notab zòn nan, nou kanpe nou di non, ba Dèlma p ap dechouke, n ap ba yon lòt imaj. Aprè 6 7 jiyè kounye a, lè nou vin ap site, kòmsi kòm yon eleman jenan, vin gen 17 oktòb ki vin ap rive. Apati de 17 oktòb m vin gen òf. Sèl erè m fè nan dosye sa m pral pale la. M te gen posiblite pou mwen te pran 2 galil Fernando Duclair te pot ban mwen a 80 mil dola. Fernando Duclair te pote 2 galil ban mwen a 80 mil dola e ke se te yon fason pou m te fè anpil dezòd pou te enpeche prezidan Jovenel Moïse desann Pon Wouj. Malgre m pa t pran l nou al gade, al gade pou n wè 17 oktòb 2018 kòman sa te fini pou Jovenel anba Pon Wouj. E Otomatikman kounye a m pa aksepte l. Epi m te di bò lakay mwen an p ap gen dezòd, yo kòmanse atribiye m a phtk. Nou menm ki la poze tèt nou kesyon. M ap travay pou PH, pou phtk, epi on minis jistis sou phtk siyen pou revoke m. Pou m revoke nan lapolis, se minis jistis lan ki pou siyen. E minis jistis ki siyen an, se on minis jistis ki nan phtk. Brèf, ann avanse. Non m kòmanse site apati de lè sa. Lè 18 novanm vin ap rive, 2018 toujou, òf yo vin ap kontinye. Pou nèg dechouke anba sa la, Rony Timothée ki se kondisip mwen, Smith Duplessis. E pou listwa e pou laverite e politik la fè, m pa mande l tou pou l konfime l, li p ap janm konfime l. Te di m yo Jimmy, e pral gen masak Lasalin 13 novanm, avan 18 novanm. Masak Lasalin, swadizan di masak ki fèt Lasalin. Ok, paske kilè gen masak? Nou gwoup moun sa yo k kanpe devan m lan, se kamera m wè nan men nou, se mikwo m wè k nan men nou. M rale zam mwen tiye nou la m fè masak. On nèg ki gen zam nan men l, ki m gen zam nan men m, nou w ap chache m pou w touye m. M ap chache w pou m touye w. Gran achitèk la ban m chans e mwen k jwenn mwen, e mwen k jwenn ou avan m touye w, sa pa ka masak. Moun a zam k ap goumen pou pa ka pale m de masak. Se te 2 gwoup gang ki t ap goumen. E ankò m ap presize, lè yo met non m nan masak Lasalin, m pa t menm konn moun ki rele Ti Jinyò a. E m pa janm di moun mwen pa konnen, kounye a si yo met Ti Jinyò kanpe devan m, m ap di men kiyès ki Ti Jinyò. Men alepòk m pa t menm konn ki moun ki Ti Jinyò a menm. E se te menm traktasyon politik yo toujou. E ke Ronny Timothée te toujou di m yo, si m rejwenn li e ke pou ede l fè goumen e pou voye Jovenel ale a. E ke l ap fè Pierre Espérance pa met non m nan rapò pa l ki pral sòti, w ap remake rapò Fondasyon Je Klere a te sòti avan rapò rnddh lan. Misye te pwopoze m sa yo. E sitou li te di Pierre Espérance ap gen bezwen pou rann li sèvis. E m te di sa deja plizyè fwa m pale nan radyo, m di l, sa m ap viktim jounen jodi an, masak Lasalin w ap pale a, pa t gen masak Lasalin. E jodi a gen yon swadizan di lapè, e an bon kreyòl, nèg geto k ap ki pral gad videyo sa konn sa m rele lapè pèpè. Gè sa ki gen Lasalin nan gen pou l reeklate ankò, e mwen k di nou l. E, men, pandan ti moman lapè a, Dòsena Jan Rebèl, ki responsab komisyon dezameman, l ka temwanye sa, m pa gen anyen pou m wè nan masak Lasalin. E nèg yo konnen trè byen se yon dosye politik ke yo t ap itilize kont gouvènman, epi mesye ki gen doktora, mesye ki gen doktora nan fè fo rapò sou moun nan, epi li jis met non m ladan l. Men m pa t nan masak Lasalin. Men kounye a, kòman pou w sòti? Yo fin revoke w, ou revoke, kounye a ou pran avoka, kòman dosye a ye kounye a? E ou konn dosye lajistis mache lan, mwen gen yon avoka, sitou lè ou pa gen avoka, sa k fè moun pa konn kòman dosye m nan ap mache. Lè w pa gen yon avoka k ap plede pale nan radyo, moun p ap konnen kisa ki ap regle. Wi m gen avoka, e m ap eseye gade pou m wè kòman nou kapab rezoud dosye an atravè lajistis, paske se lajistis ki mete manda a dèyè m. Ebyen se nan lajistis tou pou nou rezoud li. E wi m gen yon avoka k ap bat pou li rezoud dosye a, men pou yon rezon oubyen pou yon lòt, m p ap di nan ki pwen ke n ap avanse. Ou kwè jodi an ou ta reentegre lapolis la ou ba l sèvis ou? E m pa kwè. M pa kwè. M gen konviksyon m ka ede lapolis. Men m p ap janm retounen kòmsi polisye a inifòm sou mwen pou m chita nan yon bakòp ankò pou m ap travay. Paske ban m di w, imajine w, ou pran yon enstitisyon ki osi nob tankou lapolis, enstitisyon ki gen plis moun serye nan peyi a, Polis Nasyonal Dayiti. Enstitisyon ki gen plis moun onèt, rezon. W ap wè gen nèg la k ap vòlò, jan m tande yo arete lòt nèg k ap vòlè. Malgre tout sa n ap di, w ap wè depi polisye a nan kidnaping e pwòp polisye ankò k arete l, e lè y arete w yo pase w nan televizyon. Ban m konbyen fwa y arete yon lòt vòlè la nan lòt enstitisyon wè yo pase l nan televizyon. Se sèlman lapolis nasyonal Dayiti ki fè sa. Men lè w pran yon enstitisyon konsa w remèt li ba yon nèg ki di l ap defann dwa moun, ki politize lapolis lan, kòmsi lè Annie prete l revoke m jan l revoke m nan, e pa lapolis non ki revoke m pou mwen, e Pierre Espérance wi ki revoke m. Ok, an rapò avèk ensekirite Tanba antanke polisye, nou konnen polisye yo fè anpil tantativ pou yo restore lapè nan Vilaj de Dye e sa pa janm ka fèt. E ou menm, kòman ou wè bagay sa antanke polisye? Toutotan peyi a pa prè pou l fè sakrifis pou nou aksepte ke gen domaj kolatero e anndan Vilaj de Dye, nou fèk kare ap lave men nou epi n ap siye l nan yon pil tè ankò. Èske se yon bagay ki difisil pou antre anndan Vilaj de Dye? Kòman fè l difisil la? Gen kote k difisil pou lapolis antre? Pa gen kote k difisil non pou lapolis antre. Lapolis ap antre Vilaj de Dye. Tande, ban m di w, mwen menm lè m di m ap antre Vilaj de Dye, si m ta chwazi antre Vilaj de Dye, m ap fè ekip pa m. M ap chwazi 19 polisye, wè m pa di plis. M gen 19 polisye la, fò yo ta kite yo k avè m wi, ki nan tout kalite inite espesyalize. Epi n ap fè team pa nou, y ap ba nou blende tou, y ap ba nou zam lapolis, materyèl lapolis sèlman. M pa bezwen nèg ki pa chèf ki pot zam. A polisye sèlman m prale. Nan nou 20 polisye a k prale a, sa ka rive nou 9 wi k tounen. Nou 11 mouri wi. Men n ap frèt Vilaj de Dye. Men pou nou frèt li, fò m aksepte sa wi. Nèg a gen zam lan men l. Reyalite geto ke nou pa konnen. Ke mwen menm konnen a ki se pitit geto m konnen. Polisye k anndan geto konnen l. Lè nèg a wè polisye a pa vanse twòp sou li. Nèg a tiye 4, 5 moun anndan geto a inosamman epi l di w se lapolis. Epi yo rele mesye a la. Mesye a fè rapò. Epi mesye a di w lapolis fè masak. E sa k fè m di met mesye a sou kote. E kondisyon m sa tou wi. Fò moun byen konprann li. M pral anndan Vilaj de Dye epi y ap aksepte ke Y ap aksepte ke ap gen domaj kolatero. E domaj kolatero a, m kapab fè echanj avèk Izo, e pa konsa l rele ti vòlè sa. Ti vòlè ki t ap pale avan yè nan radyo k ap di l konn kidnape moun nan. Ou wè jan peyi a fini, yon nèg kidnapè l kanpe la alèz pou l ap di l kidnapè. M pral dèyè Izo mwen menm, m pral dèyè Manno, m pral pran Manno anndan. M pral pran Izo anndan Vilaj de Dye. Nou 20 an prale, nou 11 ap mouri, men nou 9 ap antre. Ebyen avèk tout lò bagay nou pral tande pa la swit yo k ka rive. Paske ap gen bagay. Men sa ka rive Nouven an sòti tou. Sa ka rive Nouven an mouri. Men ou konn sa k fè Nouven an pa ka mouri? Si Nouven an mouri, ou janm wè aktè mouri nan fim? M ap mal fini monchè. Aktè nou ye mwen. Aktè m ye m pap ka mouri monchè. Nou an Nouven an nou 15 ka mouri, nou 16 ka mouri. Men e pa aprè 3 jou goumen nou, 4 jou goumen nou 16 la ap mouri non. Paske ou panse zam, pil zam nèg yo ap aliyen, men sa k 5 segond lan, pran pil zam met nan mi fè makak, fè moun pè. Ou panse sa jis. Sa pa fristre polisye yo monchè, e pa zam yo polisye yo pè ki fè yo pa goumen. Polisye a pè lè l fin goumen anndan Vilaj de Dye pou yo pa fè yon rapò kont li, pou yo di l te fè masak anndan Vilaj de Dye. Eske anpil polisye gen menm repondong avè m? Ou konn sa m rele repondong mwen frè m? Mesye sa w wè k chita dèyè a m pap ka kite nou filme l men l kanpe nan do nou an. Se yon Marines wi l ye. Lè l ap antre sot Nouyòk, li vin a pantalon, li vin a djin, li vin a mayo. Ou konprann? Lè l pa isi, m rele l, li voye yon 200 dola ameriken. Lòt dyaspora zòn nan, mèt kay sa, mèt kay sa. Kòmsi, yo, ba Dèlma pran swen m, paske m pran swen ba Dèlma. Men e pa tout polisye ki gen menm repondong avè m. Polisye a li menm lè konsa, polisye a pè antre, bon m ap antre anndan m pral goumen. Si m pran yon bal m mouri, kiyès k ap okipe madanm mwen dèyè? Aprè 2 mwa yo koupe chèk nou. Polisye a ap reflechi tout bagay sa yo. Aprè 2 mwa chèk li ap koupe. Polisye a ap reflechi, m ap antre anndan vilaj la m al goumen. Si m pran yon bal, nan ki lopital m prale? Pafwa nèg la konn bezwen al pran swen, yo di se Kiba pou l ale, tout moun fèmen je l sou li. Lè m di m pral anndan vilaj la, m ap siyen tout sa yo wi. An ka ou youn nan nèg mwen yo pran bal, n ap asire nou ke n voye al pran swen Kiba. An ka ou nèg la mouri, n ap asire n ke n ap pran madanm li ak pitit li sou responsablite l. Epi ti vòlè Vilaj de Dye an lage. Pou n wè kote n kab rive, pou n wè si se towo gwonde nou ye. Pa gen towo gwonde nan peyi a. Nou gen sitirans Leta, nou gen sitirans nèg politik, nou gen yon pakèt zam nan men nou n ap vòlè. Nou pa lòt bagay ke vòlè, ke kidnapè. M t ap fini avè nou. Si an ka gouvènman an ta rele w, èske w p ap gen dout pou al kote yo, pou al chita pale avè yo? Gouvènman rele m. Kòman gouvènman rele m nan frè pa m? Kòman gouvènman rele m nan? Gouvènman pa t konn rele m deja. E pa kounye a gouvènman va pral rele m. Sou gwo deklarasyon w fè pa rapò ak Vilaj de Dye. Pou ta al met lapè anba. M ap chita, m ap chita, m ap chita, m ap pale avèk staff moun ba Dèlma yo. M ap reyini tout moun ba Dèlma yo, m ap pale avè yo. M ap rele fanmi m, m ap mande yo konsèy. Epi, m ap rele kèk bon zanmi m gen nan peyi a, m mande l konsèy. Epi, m pa konnen nou ka chita pale. M ka chita pale ak tout moun, e Ayisyen m ye, Ayisyen yo ye. Barbecue, jodi an la nou konnen. Se menm bagay, e menm bagay ki sa k pase Lasalin nan wi. Al mennen yon bon ankèt pou nou wè èske yo di konbyen kay yo di nan rapò sa a, e konbyen kay yo di ki boule Bèlè. Men nou menm tou pafwa fò n pèdi tan antanke jounalis, antre Bèlè, al gade kantite kay, al gade kay nou wè k boule yo. Al gade kantite moun yo di k touye sou Bèlè yo, al chache wè fanmi moun sa yo. Kot moun sa yo? Kot fanmi yo? Al chache wè yo. Se menm bagay politik yo isi, otomatikman nèg la sòti yon rapò, epi tout jounal releye l, epi se nèg la ki gen lavwa o chapit. Ou pa wè sa isi nèg ki pi konwonpi a, e li k pale pi fò nan radyo. Ou wè nèg ki pi konwonpi a e li yo bay pale. Ok Barbecue, donk entènèt yo ap swiv ou la, donk gen yon moun ki poze yon kesyon, moun nan mande w ki kout men ou ka bay pou lapè ka etabli nan gè Site Solèy la. E m ka pale a Isca, pou lapè e retabli anndan Site Solèy, se atravè dyalòg, Tout sa pou ki fèt se dyalòg. M ka pale a Isca, m ka pale avèk Matyas, Isca ap dirije Belikou, Matyas ap dirije Boston. E towo gwonde a ki ap pwoteje Ti Gabriyèl la, depi misye annik rele Ti Gabriyèl, li pale Ti Gabriyèl, Ti Gabriyèl ap ret nan wòl li. E m panse ke mwen menm m ka pale avèk Isca, m ka pale avèk Matyas epi m di mesye e kenbe zam nou yo, moman se moman kowonaviris li ye, e pa atake moun, epi ann kanpe. Mèsi anpil. E se mwen ki pou remèsye nou paske nou te ban m opòtinite e ke pou mwen te eksplike lemond antye sa k ap pase nan peyi an. Dakò. Maladi an. Pou ensekirite k ap pase nan Gran Ravin nan, mwen di nou sa deja, e se yon bagay ki pirman politik, li pa lòt bagay. Dèyè chak grenn bagay politik sa yo, toujou gen, dèyè chak nèg sa yo wè k ap dirije baz yo, ou wè k ap fè ensekirite a, gen de bra politik dèyè l. Ou mèt kwè m zanmi m, e l ap difisil pou Bougòy, l ap difisil pou Ti Lapli, pa gen nèg politik k ap pwoteje l. L ap difisil pou Izo, pou Manno pa gen nèg politik k ap pwoteje l. E ou wè Ti Gabriyèl gen yon towo gwonde k ap pwoteje l, k ap fè tout sa k ap fèt Site Solèy la la. Ou wè anyen pa ka rive Ti Gabriyèl. Konbyen fwa w tande lapolis t al dèyè Ti Gabriyèl? Ou janm tande lapolis al dèyè Ti Gabriyèl? Sa se paske l gen yon towo gwonde ki se yon gwo pwa politik ki ap pwoteje Ti Gabriyèl. W ap tande lapolis vin dèyè Babekyou, pandan yo di e Babekyou k ap travay pou gouvènman. Lapolis vin dèyè m la. Lapolis vin dèyè m. E pou listwa e pou laverite, m ap tou di nèg yo sa, si nou antre la, n ap oblije fè yon masak, paske popilasyon an pare jou nou antre la, pou yo kouche atè devan machin nan, pou yo fè n pase machin nan sou nou. Ok, men sa k te pase Bèlè a Babekyou, n ap fini avèk dosye sa a. Wi telespektatè Jounal 9 yo nou sot wè videyo an nou tande tout bagay. Nou te poze Jimmy Cherizier, Babekyou, kesyon èske l pa t ap renmen reyentegre fòs polis lan ankò yn fwa, li te refize kategorikman. Poukisa? Li di sa k fè l deklarasyon sa e l refize, se paske l fè anpil tan nan andedan fòs polis lan ap ba l kouraj li travay pou pnh lan, yo pa t janm gratifye l. Olye yo te gratifye li, yo te oblije moute yon dosye politik sou do li, yo te menm mete avi de rechèch dèyè l. E se nan sousi sa a, li di l pa prè pou ta retounen andedan fòs polis lan. Nou p ap ezite di nou ankò pou nou abòne avèk chanèl lan, like paj lan, ni sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Jounal 9 ap pote bon jan enfòmasyon pou nou.